pral itilize lajan bank lan pou build richès ou, pou fè envestisman. Li kapab nan nenpòt biznis. Li kapab se yon moun ki nan kosmetik, li kapab yon moun ki nan real estate, whatever biznis ke ou ye an. Ou kapab itilize kòb sa pou scale biznis ou an oubyen pou start yon biznis. Donk, lè sa nou pral pale egzakteman sou funding. Èske se lè, paske mwen konnen gon seri de moun ki, sa yo fè, yo fè business funding, kote ke dirèkteman yo ka prete lajan pou ou. Èske se sa ke ou menm w ap pale? Ok, nòmalman, mwen build kredi biznis pou moun, epi tou mwen mete w nan best position nan pou kapab apwouve pou funding. Sa se pou moun egzakteman ki bezwen start yon biznis oubyen pou scale yon biznis. Lè konsa, mwen chaje w senpleman 10% sou limit ke yo apwouve pou li an. Donk kounya la, si ke ou bezwen gid pou envesti kòb sa, m kapab montre w egzakteman kòman pou envesti kòb sa. Nan kisa dirèkteman ke w montre moun nan envesti l? Nòmalman, m kapab di real estate paske m deja nan real estate. M konnen egzakteman kòman moun nan kapab vin yon real estate investor. Kòman w kapab envesti nan real estate. Ou fè moun nan achte kay, ou fè moun nan... Epi ya pou rebuild kay lan, epi pou l vann li. Pou l revann li. Senpleman avèk lajan bank lan. Avèk lajan bank lan. Yo rele sa OPM. OPM. Other people money. Other people money. Yeah, ou itilize lajan bank lan pou build richès pa w. San ke ou pa itilize lajan ki nan saving. Paske imajine w, si ke w ap travay, kote w pral, li pral difisil pou save like 50 000 dola oubyen 100 000 dola pou start. Paske real estate, pou start real estate fòk gen kòb. Gen moun k ap di konsa pou kòmanse nan real estate, ou pa bezwen gen kòb. Sa se manti ke li ye. Fòk gen kòb la. Kounya la w ap itilize kòb bank lan pou start yon biznis oubyen pou scale biznis ou. Yeah, it's a lie. So that's mean like if I have $50,000, si m gen 50 000 dola, so now w ap antre m nan real estate. Exactly, m ap montre w egzakteman. Piga lè m fin gen 50 000 dola, ou pa ka antre m nan real estate, papa. M ap fè w kite Etazini. Ok, bon, m di w. Youn nan premye bagay ke m ap ba ou avan, m ap edike w. M ap ba w edikasyon. M ap montre w egzakteman kòman real estate la fonksyone. Of course, of course. Kòman ou pral bay kay sa avèk kredi an. Donk, si ke m pa montre w egzakteman kòman ou pral achte kay lan, m pa ka tou senpleman pran moun ale avè w. Èske moun nan bezwen yon lisans pou sa? Lisans, ok. Pou se yon real estate investor, ou pa bezwen lisans. Pou envesti nan real estate, ou pa bezwen lisans. Ok, ki diferans ki gen ant yon real estate investor and like, yon broker, yon real estate broker? Ok. Donk, avan ke ou jwenn broker a, ou jwenn sales associate. Ok. Sales associate lan se moun k ap ede w achte kay lan. Ok. Pa egzanp, m gen dwa gen kay lan la, epi tou ou se yon sales associate, ou se yon realtor, epi tou mwen ba w kay lan pou vann li pou mwen. Ok. Kounya la, pou vin yon broker, se moun ki dèyè realtor sa. Se li ki broker a, se li ki pral chache deal lan pou ba ou pou vann lan. Se li ki broker a. Ok. E investor an, se moun dirèkteman ki achte. Ki achte, ki rebuild, epi bay yon realtor, epi pou sell li pou li. Li bay yon broker, epi broker a bay yon realtor pou sell li. Ok, ok. Wow, it's a long process. Yeah, it's a long process. Yeah, yeah. It is. Yeah, yeah, it's a long process. But konbyen tan kay sa yo ka fè nan men yon moun lè yon moun fin achte l, repare l, e pou l vann li? Konbyen tan l fè tipikman?